21 daou 2025, Luckson mande pèp la dyalòg, chèf kowalisyon an pa dakò, kidonk andedan videyo sa m pote 2 odyo pou nou, m pral kite n tande e gade. Daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou, chèf gang Luckson nan Savyen pran nouvèl Jean Cadet ap vini o nivo de Ti Rivyè Latibonit. Ebyen li mande pèp la yon dyalòg pou tout moun retounen lakay yo vin travay tè yo. Kidonk chèf kowalisyon an pa dakò, m pral kite n tande odyo kote Luckson mande pèp la dyalòg la, aprè m ap fè n tande odyo chèf kowalisyon an. Ann tande chèf gang Luckson ansanm, rete la, n ap tounen. Nan jan peyi a ye a li pa ka ret konsa. Ou konprann? Paske se moun a moun nou ye, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou viv. Lekòl gen konbyen ane lekòl pa ouvè nan komin nan? Nou menm nou bezwen pou gon lòt chanjman pou tout lekòl fonksyone, pou tout timoun ki pral ak ki kòmsi ki nan lokalite yo al lekòl. Dekwa pou yo pa ta kenbe zam menm jan avè nou menm. Menm si nou menm n al lekòl tou, men zam nan nou kenbe a pa nou ki ta vle kenbe l. Ou konprann? Men pa rapò jan peyi a ye, peyi a pa gen yon bon ankadreman. Nou oblije kenbe zam nan men nou, ou konprann? Men jounen jodi a mwen menm daprè estrati ke m fè, nou vle chanje bagay yon lòt jan. Sa k te konn ap fèt nan komin nan, yo p ap fèt ankò, kòmsi kout bal ki te konn ap tire p ap tire ankò. N ap goumen pou sa pa fèt ankò. Tande byen wi peyi a, apre ke n fin tande odyo chèf gang Luckson nan Savyen, enbyen m pral fè n tande odyo chèf kowalisyon an, kote ke li di l pa dakò lapè ak nèg Savyen yo, kidonk m pral fè w tande odyo chèf kowalisyon an. Rete la, m ap tounen. Ann tande odyo a ansanm. E m p ap tande okenn nèg, ni nèg k ap vin pale avè m, di nèg, e mwen k pou defann pèp la. Mwen pral jiskobou. Pa gen okenn moun ki tande sò pèp la, ki tande kri pèp la. Vwala zanmi entènot, ou menm k ap gad videyo sa a, pa bliye kite opinyon pa w nan espas kòmantè a kote ke chèf gang Luckson mande dyalòg avèk pèp la. Rete la pou tande detay, rete la pou tande enfòmasyon e m pral fè w tranble pou gwòsè enfòmasyon sa ke m pral pataje ansanm avèk ou. Se ansanm de pwen sa yo ak divès lòt nou pral touche nan emisyon tout peyi a, san ke n p ap mete, san ke n p ap rete. Rete sou videyo de enfòmasyon an, tout detay, tout enfòmasyon ap vini. Nou genyen jounalis nou, prezantatè nou pou plis enfòmasyon, ann tande yo ansanm, rete la, n ap tounen. Sou kesyon retou Jean Cadet nan nivo depatman, m konnen se 2 nèg ke ou pale, nou te gen de relasyon etwat atravè Kilba. Kisa bagay la ye? Monchè, Jean Cadet, Vens, fòk mwen m di w, se yonn nan moun, mwen menm ansanm avèk li, nou gen yon relasyon ki vrèman trè etwat. Kote ke nou toujou pale depi avan menm janvye 2020, kote ke nou ta pral arive mennen konba pou nou te rantre Savyen avèk ekip Jean Cadet pou yo te kapab arive elimine gang, chèf gang Gran Grif la ki se Odma Louissaint nan moman sa yo. Ebyen vrèman nou te toujou rete an etwat kolaborasyon. Men malerezman, pouvwa santral li menm ki pa t genyen nan ajannda li pou l te arive kraze gang oubyen eradike gang nan Latibonit, ebyen yo te arive transfere Jean Cadet, yo te fè l kite Latibonit. Ebyen nou menm nou te toujou rete atache ansanm avèk li, menm jan avèk anpil moun nan Latibonit ki te rete atache avèk yo, men ki malerezman se pa tout moun ki te kapab genyen kontak pou y ap pale avèk li de tanzantan, men erezman André Saint Louis toujou pale ansanm avèk Jean Cadet de tanzawot. Ebyen se sa k fè jounen jodi a nou menm nou genyen vrèman tout enfòmasyon yo, nou pale ansanm avèk li pou ke nou enfòme popilasyon an pou n di yo ke batay la li pa pèdi, ou konprann, li pa pèdi, Jean Cadet, ou konprann, sera de retour, ou konprann, nan Latibonit pou ke n al batay kont gang teworis yo nan Latibonit, ke l te rele gang Gran Grif, ke l te rele kokorat san ras, ebyen nou pral batay pou nou gen yon Latibonit an pè, pou nou gen yon Latibonit trankil, pou nou gen yon Latibonit san gang. E m kwè se sa ki pral fèt la nan jou k ap vini yo la, Vens, e m kwè malgre jan nèg yo kòmanse pale, e Vens, ou pa bezwen okipe w. Sa montre w ke se pè nèg yo pè ki fè ke y ap pale konsa. Ebyen Jean Cadet l ap vini pou la pli bèl nan Latibonit e l ap bay rezilta fwa sa a, paske tout batay nou t ap mennen pa t ko ka retounen, se paske Normil Rameau li menm etanke ki se te direktè jeneral polis nasyonal Dayiti, li menm li te genyen ajannda pa l, men jounen jodi a nou genyen Vladimir Paraison li menm ki genyen ajannda li li menm ki se. demantle gang, kraze gang nan peyi Dayiti e espesyalman nan Latibonit. Se sa k fè li ba nou Jakadè jounen jodi a, ebyen nou pa ka bouke ni si nou pa ta fè sa tou Vens, nou t ap parèt engra, nou di ke se yon devwa pou yo wi, men nou menm difèt ke nou t ap batay pou nou te jwenn Jakadè nou pa janm ka jwenn li, e se yo menm ki pèmèt nou jwenn Jakadè, tankou yon moun tankou Laurent Saint-Cyr ki se kòdonatè komite konsèy prezidansyèl tranzisyon an, nou di li mèsi pou travay sa ke l fè a. Ebyen, nou di mèsi ansanm avèk chèf gouvèneman ayisyen an. Nou vle pale de Alix Didier Fils-Aimé. E nou vle pale tou, nou pa ka pa remèsye yon moun tankou Vladimir Paraison, ou konprann, ki aksepte ba nou Jakadè la, san n pa bliye Vens, san n pa bliye chèf kabinè a ki travay anpil, ki se pèsonn Soljour, ebyen ki pèmèt nou pral genyen Jakadè nan jou k ap vin la. Nou di yo mèsi e nou pandan n ap mande ansanm avèk popilasyon e artibonisyèn nan, sitou nou menm ki nan ba Latibonit la, vandredi k ap 22 out 2025 la la, nou gon sèl randevou depi 10 è nan maten, n ap tann tout moun pou n al akeyi Jakadè kòm nouvo direktè depatmantal nan Latibonit Polis Nasyonal la. Sa vle di vandredi 22, an bourik tou ranni ap debake nan depatman Latibonit. Bon, mwen menm misye di m ke li chanje slogan an. Lè l te fèk vini an, nan premye fwa, li te vini an bourik tou ranni. Men fwa sa a, l ap retounen la an lyon devoran. Se sa misye di m. Oh, an lyon devoran. An lyon devoran. Se konsa l ap retounen. Enben, pa gen pwoblèm. E vandredi, tout moun ki nan depatman Latibonit, espesyalman sa k nan vale a, ki nan kouri kite lakay yo, gon sèl randevou sou wout nasyonal nimewo 1 an. Wout nasyonal nimewo 1 an, devan komisarya ki nan Mon Opèy, nan lokalite Pak Chwal, se la n ap tann tout moun, kèlkeswa moun ou ye. Alò, byen antandi, nou konnen jounen jodi a li gen 2 kan. Li gen yon kan ki pou gang, ou konprann, gang teworis yo, li gen yon kan ki pou popilasyon sivil la k ap viktim nan. Enben, tout moun ki fè pati moun k ap viktim yo, ki ta renmen Latibonit san gang, Latibonit trankil, Latibonit an pè, enben yo tout nèt n ap tann yo, enben nan devan komisarya Pak Chwal la vandredi 22 depi 10 è nan maten, n ap tann yo tout nèt, enben nou konnen ke lòt kan an se kan gang nan ke l ye, enben fò nou idantifye nou mezanmi, fò nou di ki kote nou kanpe, se sa nou vle, fò tout moun prezante kote w kanpe, èske w nan gang, èske ou nan popilasyon an? Pa bliye nou genyen koalisyon revolisyonè pou sove Latibonit ki se Kore sa, ki gen nan tèt li Ti Lepri, se li menm ki òganize tout bagay ki genyen konsènan koalisyon an nan ba Latibonit la, ebyen tout moun sa yo n ap felisite yo pou jefò ke yo fè, pou batay ke yo mennen. Malgre nou konnen nou gen anpil moun ki viktim, n ap di fanmi moun sa yo kondoleyans e n ap di yo pran kouraj paske batay la nou konnen li gen sa ladan l. Men se pa fini ankò paske n ap kontinye batay, konprann, jiska la viktwa final. Trè byen André, ou pale de devan komisarya Paswal ki sou wout nasyonal nimewo 1 an ki nan pwoksimite Pon Sonde e nan limit wòf Ti Rivyè Latibonit. E se la enstalasyon ap fèt. Nou konnen syèj e direktè depatmantal la se Gonayiv e ou pale de Pon Sonde. A wi, rezon k fè nou pale de Pon Sonde paske mwen menm se sa ke m diskite ansanm avèk Jacques Ader etan ke moun ki pral de nouvo direktè depatmantal polis nan Latibonit la. M pale ansanm avèk li, li prale paske misye di li menm li te fè egzijans pou li te pase atè men il semblerait que pou responsab yo pa dakò ebyen y ap pran li nan elikoptè, li prale fin prezante Gonayiv, ou konprann, l ap fin prezante Gonayiv pou l al pran envestiti a e l di m ke ebyen lè a. tout lòt yo, enben se ansanm avèk nou menm nan ba Latibonit la l ap fè yo, se sa k fè nou menm nou deja pran randevou ansanm avèk tout moun ki patizan chanjman, tout moun ki pou Latibonit san gang, Latibonit an pè, Latibonit trankil, nou tout n ap gen yon sèl randevou devan komisarya Pak Chwal vandredi 22 out 2025 apati de 10 è tout moun n ap tann yo la pou ke n al resevwa oubyen n al m ta kapab di w akeyi men nouvo direktè depatmantal polis la nan Latibonit ki se Jacques Adair. Mèsi André, mèsi André, mèsi anpil. An lyon devoran, e konsa, e konsa slogan an ye kounye a. Wi, se sa, se sa Jacques Adair di. Jacques Adair di pa gen kesyon an bourik tou an ni ankò, ebyen sa, sa le pase. L ap tounen la, l ap tounen an lyon devoran, an lyon devoran. Menm si w tande nèg ap pale la, pa okipe yo, se pè yo pè. Pè yo pè ki fè y ap pale konsa, pa okipe w. Mèsi anpil André, mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi, mèsi frè m, kenbe la, bon travay zanmi m. Bon konba. E bon m di nou sa, e m aprann rapid, byen rapid la m gentan kenbe bagay la. E Latibonit tou aprann li tou wi, an lyon devoran, se nouvo slogan Jacques Adair pou retour l. Gon jenn gason la m kwè ki konn penyen dread. Ki fè tatouaj, ki fè pèsing, ki rele Andy Talent 128. Lapolis Gonayiv arete misye paske l al travay pou nèg, pou nèg kokorat 100 ras ti bwa dòm e on premye fwa. Lè l vin konnen, lè l vin wè ki kote l al travay, selon sa l di nan on lèt ke l te ekri la, nèg yo rele l, li di l pa prale ankò. Nèg yo fè presyon paske manman l se moun gwo mòn, yo di ke yo pral pran manman l pou fè manman l peye pou sa. Li gen 2 chwa, se swa li pran moto a, yo voye moto vin chèche l. Lè l rive yo wonpi l anba kout baton, koupe tout do l. Jiskaprezan misye ap koupe nan prizon wi. Misye nan prizon sivil dè Gonayiv. Ok. Genyen plizyè lòt ka ke n kab gade zanmi, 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 zanmi entènot mwen yo. Gen plizyè lòt ka wi ke n ka gade ansanm nan Ti Rivyè Latibonit. Genyen Gerson Alcius, Tata m, pitit Ti Manno, Ti Manno ki konn fè zong sou Ti Rivyè, pitit Jeralda sou ri Kapwa. Lapolis arete misye nan yon espas, nan yon arimaj. Lapolis arete misye pandan l al achte maygwana, paske misye fimen. Epi, se nan arimaj ke yo pran misye nan espas la, y al avè l. Men Kaloulou ki se madan gang, tout moun konnen Kaloulou se fanm bandi yo. Kaloulou te nan pwoblèm avèk manman ti gason an. Li annik ale nan komisarya a, li wè misye, li annik di lapolis yo se bon lò a. Yo tou kenbe misye wi. Misye nan prizon jiskaprezan wi. E Kaloulou di misye te konn kondwi machin pou bandi, bay misye yon volan machin, remèt misye yon kle machin pou wè si l ka deplase l. Se pa lapolis pa fè anyen non. Almèn Pyè Jil sou Ti Rivyè ki te machann manje ki t ap vann manje. Selon sa l te tout tan di, bandi vin achte bò kote l, chita brat sou brat sa bò kote l. Boum lapolis arete l Senmak jiskaprezan l nan prizon wi. An? Pandan tout nèg ki nan gang yo, y ap vann zam, nèg ki nan politik k ap y ap denonse yo. Komisè di gouvèneman, jij depè, lapolis kwaze bra ap gade yo, epi ti malere, ti malerèz, yo pran yo, yo akwe yo dèyè 4 miray. Yo fè avoka ap manje tout sa ke yo te posede. Senmak ou wè la a, jistis Senmak la, s on boutik 100 etajè. Depi w gon moun ke yo arete, ou te mèt jenn gason, y ap fè w tounen vye papa, pa fòs. De tanzantan yo gon kòb ke y ap mande w e yo ba w de garanti ke moun ou ap libere. Gen de moun la ke m konnen ki gen moun ki pase nan prizon, nan prizon sivil e Senmak. Ki tounen 100 kanson wi. Yo nan grangou. Paske lajistis e lapolis ki la a, li pi fò sou sa k pi fèb yo. Yo pa ka aji kote ki gen fòs pwopòsyonèl yo. Jodi a la, si w nan vil Senmak, nan vil Gonayiv, e nan sant Vèrèt, kote ki gen prezans lapolis nan moman an, gen tchèk woutin k ap fèt, y ap mande lisans, e papye moto, papye machin, ou ta di kòmandan se pa vrèman pwoblèm sa ke zòn nan genyen non. Pwoblèm nan se Lakwa Peris ak Savyen e Lyankou k pwoblèm nan nan moman, se la pou nou ale. Monchè, kout bòt, kout bòt avèk souflèt ap deranje tout bouch ou. Men se yon verite. Se yon verite. Jodi a lapolis la pa ka rete nan depatman Latibonit, li gen pwisans nan pèmi de kondwi, en. Nan papye machin, tou senpleman. Sa se yon lajan kach ke li ye pou nèg yo. Nou konprann? Sa pèmèt ke direktè depatmantal la gen lajan nan men li apati de, e andeyò de sa ki ap sòti Pòtoprens, nan bidjè ki ap vin jwenn li. E lajan sa se yon lajan kach li ye, lajan lisans lan. Yon lòt fòm pòs de peyaj, konprann? Nèg a zam ilegal e pase kòd, bokit, sak pou yo ranmase lajan. Men lapolis, se pèmi kondwi, lisans, e oubyen papye machin. E sa yo mande w oubyen vinyèt, kote vinyèt ou? Ap jwenn yon bagay kanmenm pou yo fè w pase nan komisarya a. Pafwa polisye a li nan ti kanè, li nan ti pa. Fòk li al make ti kanè a. E li nan lari a la, li nan 50, si gen 50 moun ki fè ti pa nan zòn nan, oubyen li gen ti kochon. Yon ti kochon se yon sòt de bwat sekrè, paske yo pa fè bòs ebenis yo fè kòb ankò. E m pa konnen se chinwa yo, dominiken yo, yo voye yon ti kochon. Yo voye ti kochon an, e nèg yo konnen chak tan ou soti la, si yo fè 50 mil goud, yo di y ap lage 25 nan ti kochon an. Pou yo kab fè yon pwojè. Ay, y ap brase 50 machin pase, e yo brase 50 moun, 50 chofè. 1500 goud, e 2000 goud, 2500 goud. Ay, depi w tande yo mande w bagay sa, se anpil fwa se pa li yo bezwen vre. Konprann? Brase nèg yo ap kite w ale, paske bagay la grav, m gen lontan m la, m pa janm touche. Leta bliye mwen. Vin gon lapolis k ap fè bras ki demisyone, men kisa k koz ki ap fè bras? Se Leta wi ki fè y ap fè bras. On nèg ki swa li se enspektè oubyen li se komisè, li se responsab, l ap touche 50 ou 75 mil goud. Alò se pa chif la egzat, men m pa konnen paske m pa konn konbyen kòb ke yo touche. On nèg se polisye, l ap touche, zanmi oditè, 25 mil goud. Hein? L ap touche 25 ou 30 mil goud. E nèg sa yo papa, kòmandan pa gon sèl fanm. Nèg yo gen fanm toupatou. E fòk yo abiye medam yo. Yo se sponsò, paske se bèl chèf ke yo ye. Sa vin lage nèg yo nan fè bras. Anpil fwa yo fè move bras la. Men se Leta a wi, ki pa pran responsablite l. E nèg la gen pitit, li gen madanm. Li al soti nan lari a. Monchè, se ou wi ki pou degaje w pa antò. Se trè grav sa k ap pase anndan peyi a. Ok? Èske nou konnen minis jistis ak sekirite piblik lan mande avèk Frantz Monclair pou l tchoula kò l e nan pakè de Pòtoprens, retire kò w, retire kò w pou yon ti tan e n a ba w yon pi gwo djòb. Se pa sa yo di nan lèt la non, men se sa l sanble, retire kò w, retire kò w pou yo pa konprann e n a al rankontre w pi devan, menm ke w pa nan djòb, men e kòb ke w t ap touche nan pakè a, w ap touche 5 fwa ou 10 fwa lavalè l, ou pa bezwen fè eskonbrit. Tchoula kò w, tchoula kò w paske djòb nou te bezwen w fè pou nou an, ou fè l. Ok. Kounye a pou m ta komisè di gouvèneman, dcpj arete yon moun, yo sekestre l pandan plizyè jou oubyen plizyè mwa, epi yo voye l nan pakè a. Si m wè pa gen anyen serye nan dosye a, ok, m ap fè sa m gen pou m fè a, m ap fè sa lalwa mande. Sa lalwa mande, e ou gen dwa pou klase dosye a e san swit. Si pa gen anyen serye nan dosye a. Ok? Kounye a, e ansanm moun ki ap eseye dòtò gade yo, se di kisa komisè gouvènman ta kab koze kòm enfraksyon. Yè swa mwen te gade sa avèk nou. Rapò de polis yo, yo enpòtan anpil nan arestasyon ke lapolis ap fè la a. Ou arete yon moun, e chèf de pòs oubyen responsab lan k ap redije rapò a, fòk rapò a kab konvenk komisè di gouvèneman an, fòk li kab konvenk jij la. Depi rapò a pa gen anyen ladan l, ebyen lajistis ap libere. Ou pa kab satisfè kapris ou paske w se polisye. Gen anpil nèg la se paske l se polisye li bay tèt li jistis hein. Gen de nèg la ki nan lapolis k ap fè misyon nan kesyon tè. Swa e sa gen yon konfli tè la, e li rele nèg la, swa nèg la te BI, li se idmo, li di monchè, men m ba w 2 kawo tè, pwoteje espas sa a pou mwen. Tout moun ki vin ladan yo, ba yo baton, arete yo ilegal. Hein? Anpil fwa tou papa, lè w tande gen nan nèg yo ki tonbe koblip, Pa menm gentan gen rèl. Paske gen de moun gen bagay ke w fè li, li p ap di w anyen, l ap di w mèsi kòmandan, mèsi chèf. Epi se rete w rete w tande li pran direksyon mòn, epi se rete w rete w tande kòmandan pa t gen anyen non, kòmandan pa t fè anyen non. Kòmandan pa t fè anyen non, kòmandan te byen pwòp la nan komisarya a wi, men kòmandan li t rete l tonbe wi. Men nou pa konnen kisa nèg yo fè ki mal nan lari a. Se trè grav, jodi an, lè w genyen de polisye bandi ap kidnape, se dan tranpri souple pou li libere. 2004, 2003, 2002, e lè te gen kidnaping ki te kòmanse anndan peyi a, se te an kachèt nèg yo te fè, nèg yo te fè kidnaping yo. Yo pa t di, lè yon kidnaping fèt, w ap goumen pou konnen ki kote yo sekestre moun nan, kiyès ki kidnape l, ki gwoup ki kidnape l. E an kachèt ke nèg yo te konn fè l. Jodi a nèg la kidnape moun nan, li di w moun nan nan men m. Ok. Trè byen DG Fritson, li te kòmanse pase. Mèsi anpil. E kòmsi nou aranje nou, nou fè sa. Se sa ke n fè avèk peyi a. Men yo gen de adrès, adrès nèg yo idantifye. Tout moun konn, nou konn ki kote nèg yo ye. Kòmsi nou pa wè avèk kalite awogans on chèf gang di ke l bay lapolis defi pou rantre lakay li, si lapolis pa rantre, yo menm yo pral jwenn lapolis. Chèf gang nan santi l tèlman, li tèlman, li tèlman, li tèlman chèf, li tèlman, tèlman santi l kòrèk, li di tèt li, e te gen on responsab lapolis ki te la, yo te revoke l, yo pa t ba l pyès pòs. Pou l moutre nivo pwisans li. M sonje nan moman e operasyon nan mwa desanm sou Petite Rivière de l'Artibonite dans Savien, lè lapolis ap penetre, rive Lanbè, rive Kafou Savyen. Lapolis ap frape. Chèf gang Savyen an Luckson Elan, boum, li lage yon divèsyon. Pou l di ke komisè gouvènman e jiridiksyon Senmak la te konn bwè tafya avè l. Epi gon pakèt kank, on pakèt enbesil ki nan mitan kominote a, yo kwè sa misye di a vre. Yo kwè ke komisè Vinson konn al bwè tafya avèk nèg yo vre. Yo kwè ke komisè Vinson te konn lwe nèg yo, te konn lwe yo bagay paske yo di yo t ap fè kay yo, se te misye ki te voye bagay al lwe. On nèg ki tèlman difisil wi. On nèg ki tèlman difisil. Si w bezwen konnen e de ti bagay de Vinson François, ale Petite Rivière de l'Artibonite, ale nan ansanm lekòl ke l te li te fè kou yo. Ale nan inivèsite ke l ap fè kou yo, a di w nan ki nivo ke nèg sa a difisil nan tanperaman l. On nèg ki rektiliy. E misye pa san rezon k pèmèt ke misye ap pran ansanm frap ke l ap pran sou Senmak yo. Paske se kote k gen anpil vòlò. Jou ke gang Gran Grif Savyen an, anpil nan nèg yo Senmak. De nèg ki avoka. Ki tout tan nan konfli tè. Anpil, anpil nan yo kontinye ap evolye lòt bò a wi. Bon, kòm yo wè misye kanpe, e li anpeche pou yo fè sa yo vle ak sa yo pito, ebyen, yo aranje yo avèk gang nan. Si nèg isit ki nan nivo depatman te konn sa yo ta kab fè pou yo bay gang nan on bagay pou l di, pou l di de mwen, pou l di de DG Fritson, e kòm konivans ke n te gen avèk, monchè, nèg yo te gentan fè l deja. Pase nèg yo estime jiska prezan la nou rete kanpe djanm. Gang ap pale, w ap tire koze w, men vin pale non. Di on bagay de nou si w kapab. W ap rele la, w ap joure, w ap pale bagay. Ok? E fòk ou dakò, gen pozisyon ke w ye, pou nèg la kab kase fo l ap vini avèk akizasyon. Ou pa wè André Saint-Louis? Luckson te di depi André Saint-Louis pale l ap met tout kaka chat deyò wi. Gen anpil moun ki te kwè ke André Saint-Louis te gen de bagay sere nan telefòn Luckson vre wi. Bon m gen lenpresyon pandan Luckson te di sa, André Saint-Louis pale plis. Jiskaprezan pyès kaka chat pa ka pran deyò non. Se sa ke nèg yo fè. Depi yo wè ke w ap batay kont yo, ebyen y ap fè w poze. Y ap rale yon bagay, yo boum, yo lage l sou ou. Depi yo lage l, w ap di en en men m pè, m fè silans epi apati de sa, tout ou fin sal nèt. Si André Saint-Louis, André Saint-Louis, André Saint-Louis te jwenn sipò nou, paske mwen menm m te demanti l otomatikman lè m te tande l la, m te di se divèsyon. E misye te kouri reponn, misye te fè yon voice pou l te reponn nou. Paske m pa ka ap goumen anfas yon gwoup vòlè depi 2016, 2017 pou m pa konn mòd operatwa yo, pou m pa mezire lè y ap fè manti menn. E Nèg yo konnen sa byen, nèg yo konnen depi y ap fè manti m ap di yo se manti y ap fè. Petèt otorite yo gen dwa pa konprann dimansyon sa a. Lè DG Fritson di w e li se grandèt nèg yo. Men, m pa ka, ou pa ka sòti Ti Rivyè la, ou vle di la ou fè tout afè w epi e pou nèg yo panse ke yo kab vin bay manti. Jodi an, lapolis lan e an ebilisyon, sitou inite SWAT lan, yè, nèg yo te pran 2 kontenè, 45 pye, yo te al kwaze mete kanpe devan Direksyon Jeneral Polis Nasyonal Dayiti an e yo te tire anpil katouch fas avèk dwòn kamikaz sa yo ki touye 2 frè dam yo. Nou ta ka di ke enstitisyon polisyè lan se dram sou dram. Genyen yon lòt polisye ki pèdi lavi l yè nan Kap Ayisyen. Misye te detache avèk direktè jeneral ona a. Malerezman, misye pèdi lavi l. Sa di wè sitiyasyon la parèt trè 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 difisil e menm konplike zanmi oditè e zanmi entènot. Bagay la yon ti jan grav. Bagay la konplike. Tout tan leta ap jwe mi fig mi rezen avèk gang yo, tout tan lapolis ap jwe mi fig mi rezen, operasyon sentiwon pase isit na kontre lotbò, e ou mèt kontinye frape nan zòn kote w ye a, pandan m nan operasyon m ap resevwa katouch, m ap vann ou anpil ladan yo pou m fè kòb, ebyen, e bal ke w ap prepare pou pran nan men bandi. Jodi a nan nivo depatman Latibonit, sonje ke m di nou, lapolis si l sonje e chanje konpòteman, si l chanje mod doperatwa, ebyen l ap kanpe aksyon gang yo san l pa menm bezwen atake. Ansanm pwen estratejik yo kontwole yo. Si m dan Petite Rivière de l'Artibonite, ebyen oke. Deja diw mèsi paske ou gad video a jiska lafen, map mande pou abòne pataje like, lè ke ou abòne ou pataje like ou met lajwa nan kèm. Rete la si gen update nap tounen. Nou se Antèn Zen Nouvèl.